Ayisyen sou yon kòl konferans Zoom avèk blan an. Se sa m tande wi. Tout pwent dosye bay blan an. Sa vle di se de moun ki bezwen chèf. Mwen m pa asepte men se poukisa 41 Ayisyen sa pa met tèt yo ansanm pou ke yo pran yon desizyon mete yon moun nan palè. Pran yon desizyon mete yon moun nan tèt laprimati yo. An absans de blan. Ey! Blan caricom yo, menm Jedco lakay yo, yo pa mete yo nan sèvis la non. Se yon ekip moun ki pa menm konn li, ki gen ni ekriti ni lekti non, yo voye vin chita avèk nou la wi. Kounye a pou, se met tèt nou ansanm! Paske Ariel nou fout li deyò. Met tèt nou ansanm kounye a pou ke nou kapab fasilite lekòl fonksyone nan peyi. Paske dayè pa bliye, si w pa al lekòl ou pap ka prezidan. Si w pa al lekòl ou pap ka premye minis. Si w pa al lekòl, ou p ap ka direktè jeneral. Si w pa al lekòl, ou pa ka minis. Si w pa al lekòl, ou p ap ka chèf de sèvis. Sa vle di, fòk w al lekòl. Èske m ka aksepte lekòl pa ouvri la? Mwen, sa m pa ladan l. Mwen ki te goumen, nou jwenn Ariel Henry. Fò n degaje n. Repibliken posib! Fè yon bagay. M ap lanse yon apèl avèk chak estrikti. Koalisyon an, Revèy Nasyonal, Pati Politik Nòdra, tout lòt pati politik yo, tout lòt òganizasyon yo. Met tèt nou ansanm, fè yon bagay mesye, paske li lèd anpil lòske nou fin wè Ariel ale. Mwen menm kounya la, m nan yon lòt batay ankò. Wi mwen dakò. Fòk nou fè yon lòt batay, men batay kounya se yon batay pou ke nou gen yon bòn gouvènans. Se yon batay pou ke nou gen yon lòt diplomasi. Se yon batay pou ke nou gen yon lòt klas politik, paske sa k la li kanni. E sa fè mwen menm mwen fache yon kote. Fòk la klas politik fè yon bagay. Nou pa kote m ye a. Kote m ye a, li bon pou nou menm lè jounalis yo. Nou konn tout batay nou fè antanke jèn, antanke militan, antanke responsab pou n te retire Ariel Henry nan peyi a. E nou met Ariel deyò avèk fòs e nou met Ariel nan sitiyasyon kote ke Ariel dwe antre nan prizon. N ap di chak lidè politik ki nan peyi a, Ariel se yon echantiyon li ye. M toujou di l. Sa vle di, met nan tèt nou, lòske w gen Ariel Henry, jan l ap imilye la, nou menm lè n vin pran pouvwa a tou, n ap imilye pi mal ke Ariel Henry si n pa pran sa kòm yon echantiyon. Tande byen, m ap pale dirèkteman avèk laklas politik. Laklas politik, silvouplè, espesyalman lè menntò, degaje n fè yon bagay. Paske nou pa ka fin voye Ariel ale. Mwen menm Martelly se jan goumen m voye Ariel ale, epi se sa m ap gade la a. Tande, Moïse Jean Charles, mwen salye w, e m konn ki efò w fè nan batay la. Degaje w pou ke laklas politik fè yon bagay mesye. N ap bay blan rezon sou nou nan sans sa a. Ou konn poukisa?